Bondye a byen fèt nan lavi timoun yo. E anndan pwen sa nou note 3 pwen. Paske devwa yo, yo anpil. E si n ta pran pou nou ta note devwa yo e dechifre yo pou ou, kidonk tan an li prale nan men nou. E se si nou pa gen anpil tan, pastè deja ap plenyen, ou pa bezwen pè pastè. Pastè deja ap plenyen. Premye sou pwen nou note nan pwen sa a, se respè youn pou lòt. Mezanmi pa bliye Nou genyen obligasyon, antanke de paran kretyen, pou nou transmèt verite sou Bondye a bay timoun yo. Kidonk, timoun sa a li gen posibilite pou l soti yon kopi de ou menm. Men se fason ou menm ou konpòte w nan fwaye a. Se fason mari a ye avèk madanm nan. Si youn pa gen respè pou lòt, w ap wè si manman pa respekte papa, papa pa respekte manman, ou pa ka di timoun sa pou l respekte manman l. M pa konn si nou la non. Ou pa ka di timoun sa pou l respekte manman l, pou l respekte papa l, paske ou menm, ou dabò, ou menm ki se yon premye pwofesè, ou pa afiche konpòteman an anvè timoun nan. Ou pa afiche l anfas li, li pa jwenn li pou l aplike. E kite m di w sa paran, ou se premye pwofesè timoun ou. Ou se premye pwofesè timoun ou. Se pa lè w voye l nan gadri a l pral jwenn yon edikasyon. Men se ou menm dabò. Edikasyon timoun nan li kapab kòmanse depi nan vant. Papi gon jan chak lè l vini l vin bo bebe l nan vant mwen. Li di w fò l abitye avè l, li konprann li di w konsa, a m pa renmen lè w wè m vin bo l li pa sote. Li pa sote. Kidonk, ou kòmanse avèk edikasyon an depi la. M sonje pastè te pale sou sa deja. Ou kòmanse avèk edikasyon timoun nan depi alabaz. Depi nan vant timoun nan, ou pa bezwen tann, depi nan vant, ou pa bezwen tann ke se lè timoun sa a fèt, depi nan vant, nou kòmanse. E timoun sa a w ap wè, dè ke l ap grandi, l ap swiv kijan manmi e papi ye, w ap wè gen posibilite, sitou pou moun ki fè plis tan avè l yo. Medam yo, m konnen souvan sa rezève pou nou, se nou menm ki fè plis tan avèk timoun yo. W ap wè souvan timoun sa a se yon moun ki brit. Timoun sa fasil pou l soti yon moun ki brit. Si w s on moun ki renmen relate dè pwopo, enben w ap wè timoun sa souvan souvan y ap pote w plent pou li. Souvan souvan y ap voye rele w nan lekòl la paske l ap di timoun yo betiz. Kote l pran l? Anndan famiy nan li pran l. Men paran yo, se pou nou aplike respè youn anvè lòt. Lè nou aplike respè youn anvè lòt, enben timoun nan fasil pou li adapte l avèk li. Li fasil lè l nan sal de klas la pou l pale saj avèk timoun parèy li, paske li soti nan yon famiy kote ke manman, papa, youn respekte lòt. Anpil fwa nou konn wè respè yo manifeste nan yon sans kòmsi ou wè souvan youn yon ti jan kòmsi parèt etranj pou lòt, ou ta di tèlman youn respekte lòt, men poutan m pa plis wè l konsa. M wè respè a E si mari m pale avè m, prenons le cas maten an m te ka deside m leve m mete yon rad, mari m di cheri m pa renmen l non. E legliz w ap vini. Nan tanp Bondye w ap vini. E premye devwa se fè mari w plezi. M pa konn si legliz la konprann. Se fè mari w plezi. Ou wè fanmi yo, yo se on ti legliz anndan gran asanble a. Amèn legliz la. Yo se on ti legliz anndan gran asanble a. Si w wè fanmi yo, yo pa ini, ou ka sezi wè, ou vin lè w kwaze avèk on adoratè, l gen gras wi. Li gen gras, men sèvis la lou nan men l. Sa k fè sa? Au niveau de la famille, pa gon stabilite. Pa gon stabilite antre nou. Kidonk ou kapab vini vre, men w pa vin regle anyen. Men lè w wè, kòmsi nou ranje ti kò nou. M pa konn si n konprann non. Lè nou ranje ti kò nou an fami, nou toujou youn kole tèt a lòt. Nou toujou kòmsi youn ap chache yon fason pou wè èske m aranje m. Dabò. Dabò m konnen m ap viv pou mari m. Dabò m konnen m genyen l pou m fè l plezi. Ebyen lè w wè w vin la w ap fasil, on chan annik lage w ale. W ale paske ou p ap lou. Dezyèm pwen an n ap gen pou nou touche se le dialogue nan mitan koup yo. Mezanmi sa fè anpil raj sitou nan sosyete ayisyèn nan sa fè anpil raj. Koup yo, anpil fwa nou viv nan ipokrizi, men nou pa gon amoni vrèman, pa gon dyalòg antre nou. Kòman w pral konprann m ap dòmi sou menm zorye a mari m, poutan pou mari m pi bon zanmi yon sèl pase m? M pa konn si n konprann non. M ap dòmi sou menm zorye avèk madanm mwen pou l gon pwoblèm pou l pa ka esplike m ni. Sa fè anpil raj. Sa brize nou pafwa. Men, chak fanmi ki la, an nou di chak koup, mete nan tèt ou, mari w se priyorite lavi w. Amèn. Madanm ou, li se priyorite lavi w. M pa gen pou m pi bon zanmi menm pastè Anèl ke mari m. Li menm ki se bèje espirityèl mwen, k ap kondwi m, k ap ede m fè wout syèl la wi, m pa gen pou m pi bon zanmi l ke mari m. Anpil fwa nou fè ipokrizi a, nou konn gon bagay, m vin esplike pastè l epi mari m pa konnen. On ipokrit li ye wi. S on ipokrizi l ye. Paske ou ka vin kot pastè a wi. Aprè dyalòg ou a mari w nou fin antann nou sou sa. Mari w gen dwa pa vini non l voye w kot pastè. Konsa tou sa peut y arriver ou menm ou pa vini mari w al kot pastè. Kidonk on bagay ki konsène pastè, pastè dwe konnen l, nou an komen akò, youn al kot pastè oubyen nou de nou leve n al kot pastè, men afè bagay ou pral di m konsa w pi bon zanmi pastè pase mari w, pase madanm ou an, blag. Blag sa ye. Blag. E silvouplè, E nou jwenn ka sa yo souvan, souvan nou jwenn ka sa yo kote ke ou tande moun nan mari e fanm, madanm entèl, e mesye entèl, poutan ou bouke fè enterè nan peyi w. Ou bouke fè enterè nan fanmi w, mari w pa konnen, madanm ou pa konnen. Kote bagay sa soti mezanmi? Gen de seri de bagay, se nan zòrèy payen yo pou n ap tande l. Men nou menm ki se de koup kretyen, nou dwe yon egzanp. Pa bliye nou, nou gen obligasyon pou nou transmèt yon verite bay timoun yo. Kidonk, lè ou menm ou vin fè l konsa, ou p ap ede sosyete a grandi. Paske di m sa w vle, ou menm k ap fè l konsa, pitit pa w la konnen, lè l gon madanm, lè l gon mari, li p ap aji pi byen. M pa konn si n konprann. Li p ap aji pi byen. Kidonk paran yo, an nou pote atansyon. Gon seri de bagay veye sou yo mezanmi. Veye sou yo. Epi nan dyalòg la, souvan ou konn jwenn paran yo, piske se yo menm ki an tèt, yo pa deside tande timoun yo. Talè a m sot tande madan pastè sot soulinye pwen an. Ou wè timoun nan? Li gon grenn konsèy li ka ba ou l retire w nan twou. M pa konn si n konprann non. Li gon grenn konsèy li ka ba ou, li retire w nan twou. Kidonk paran yo, aprann kreye moman dyalòg, dyalòg familyal. Aprann kreye moman de devosyon familyal. Amèn. Reyini timoun yo, ou gen 2, ou gen 3 timoun, menm ke timoun nan piti, mete chak sou yon pwogram anndan lakay ou, ou gentan fè travay la. Lè timoun nan vin la, li p ap pase monitè a mizè. M pa konn si n konprann. Li p ap pase monitè a mizè, paske travay la gentan fèt lakay li. E ou ede timoun nan a bouskile.